Si nou pale, konbyen moun ti fanm ki gen 2004 la? Wi, pou mwen ede. Mwen gen ede. Ou ka fè mwen, si m bezwen, m te bezwen. Si m ka fè w wè l? Pandan se tan, nou fin tiye madanm li, epi pou m fè nou wè l ankò. Istwa yon dam ki gen mari l nan kay avè l, men nèg sa gen yon lòt fi deyò. Fi sa vin arive goumen avèk madanm misye, li touye l, zonbi sa vin varye nan peyi a, l ap bay mesye dam sa yo pwoblèm. Zanmi m, pa rate youn nan epizòd sa yo, abòne pou ka jwenn tout dènye epizòd yo. Pouki pou m viv m oblije soufri? Pouki pou m viv m oblije mouri? Pouki pou m kriye m oblije souri? E pouki pou m briye m oblije pouki? Pafwa nan dans lavi a w konn pa konn ki pye pou leve nan tèt ou. Mesye m pa wè l non mesye. Mesye rat la atè a souple souple chyen manje l mesye mesye chyen manje l. Rat la atè yo pa wè l. Yow! E pa tout lè pou wè yon moun tèt dwat konsa pou w panse misye gen tèt dwat vre. Misye ka fou wi. Ou te di ki te atè a. Yo imajine w, nou kanpe kanpe nou byen pwòp. Yo, nou poste poste nou byen pwòp, nou kanpe n ap bay blag an nou, misye vin chache nou pou n al gade madanm li ki mouri. Ou kwè nan bagay sa misye ap di a nèg? Bon, mwen vin la kote. Ou kwè nan bagay sa misye ap di a? Misye gen lè sou. Yo, misye. Fouye pa fouye misye wè se pa si misye pa fou. Gen lè sou nan kleren vre menn. Misye. Men wè. Misye te konn. I gen anpil moun kap ranmase bèy nan poubèl nèg. E pa paske wè moun nan bon bon jan pou wè. Ou kwè se fim misye ap jwe tou menn. Yo gen lè misye fou wi nèg. Ou pa panse se fim misye ap jwe menn. Misye ap pran pòz je chèch men nou mèt pranm mesye nou pa rad la atè a plis non mesye. Si te pou rad la mwen rad la atè a plis san. Rad la gen san atè a. Men kote moun nan mouri a. E pouki ok pouki rezon ou kite yon kote estaf pou ay byen pase ansanm avè madanm ou epi nan yon viraj ou vin ansanm avèl? Ou vin ansanm avèl ok. Mesye se pa fòt mwen se la m te wè te posib jis pou m te ka ale ansanm avèl pou m t al pran ti plezi a mesye. A vle di se la pou te vin ansanm avèl. E kote? Bon mesye kotel mwen pa wè rad la atè a la mwen se di sanble kèk bèt ki manje l atè a paske m pa wè l mesye. Kilè bèt sa gentan manje l? Yo èske konesans ou nan tèt ou? Kòman konesans mwen pa nan tèt mwen mesye? Èske m ka pran nou manti mesye? Ou kwè nan sa w di a? Wi m kwè nan sa m di a. Ou kwè nan sa w di a? M kwè monchè. E di m non zanmanm, sa n ap fè ansanm avè misye? Fò mi di. Enben, si misye di m, si s on bagay se reyèl misye di, n a pral ansanm avè l, n al wè, men si nou rive, nou wè s on bagay manti li ye. Ebyen oke pa gen pwoblèm. Kòm lapèn on gason se pou tout gason, n ap sipòte misye ke jan l ta vle. Ann al ansanm ak misye menm, n al wè menm. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ebyen pran kouraj konsole w paske lavi pa fini menm. Yo! Ah monchè m pa lou. Oh. Sa k ap fèt la? Wè, nèg poze bay. Kòman w ye la? Poze. Yo! Kòman sa ye menm? M pa wè w menm. Enben rantre non. Bagay pou n pale papa. Frè, nou gen bagay pou nou pale, papa. Mwen pa gen pwoblèm non, men. A bon, papa, m pa janm wè w. Bon zen ka, bon bagay, bon zen k ap fè aktyalite nan zòn nan la, papa. Sa k pase menm? Kisa genyen? Oh! Ou pa konnen? Madanm Ti Mika mouri, baz. Kòman mouri? A yon blag ou ye, monchè. Ah, bon, si w pa konn bagay konsa, monchè, ou pa nan katye a, ou pa ap viv. Mwen m pa tande bagay konsa, non. M tande misye al tchuip avè yon lòt fanm, epi madanm ni vin bare yo, zen pete, manzè mouri papa. Poko, poko, poko. Sa vle di misye al pran plezi l ak yon lòt fanm? Wi. Kounye a la menm, madanm nan tande bagay la oubyen li rete konsa? Ban m zen an pi byen, ban m zen an pi byen. Sa gen kèk bagay li t al achte bagay li kontak epi vin tonbe sou misye avèk lòt fanm nan. Kounye a la. Epi zen pete zanman m. Lòt fanm nan menm tiye manzè. Men tande, tande, èske l mouri tout bon vre oubyen bagay? Oh bon. Pa konnen, gen la, nou ka, gen lè vye kote misye a, jis pou nou konnen yon bagay. Tande byen, nou pi byen pase. Tande byen, tande. Lè Ti Mika menm vin vini, kisa l fè atò, sa k tonbe? M pa konnen, non. M panse w te konnen, sa k fè m vin. M pa konn bagay konsa monchè, ou konnen mwen menm depi m vin sot travay, depi m vin sot travay, m annik rantre lakay mwen, epi m kouche, m poze m, tout dayè m pa gen moun nan m pa nan fè bri. Bagay konsa m pa konnen l, m pa konn bagay konsa non. Kòman mouri an? Ah bon. Eben sa k ap fè m fò n ta rive kote Mika wi pou nou konnen. Non monchè, Ti Mika e zanmi m, yon gwo bagay konsa rive m pa ka pa ale monchè. Fò n ale monchè, nèg la nan pwoblèm, fò nou ta kote misye a pou nou bay. Bagay sa pa jwèt, tann mwen m pral met yon mayo sou mwen. M pral met yon mayo sou mwen. Ya. Gad yon koze mesye. Mesye. Gad yon pwoblèm nan peyi a, gad yon pwoblèm. Mezanmi ti gason, kòman l mouri an menm? Adje nèg. Bon. Ti bout m konnen m pa konn tout zen. Men poko poko. Moun ki ka ban tout zen an se Mika. Se de je m pou ki banm. Kòm m pral gade pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ann ale. Pòt sa gon defo l toujou. Ok, ann ale. Mezanmi, kòm e gade m pral gade de je m a banm pou kòm men. Ou fè m sezi w apa. Monchè, bagay sa banm pwoblèm wi. Ann al gade. Pa pwoblèm pa m. Pouki pou m viv m oblije soufri? Pouki pou m viv m oblije mouri? Pouki pou m kriye m oblije. Hey mezanmi depi lèm fin peze kou ti dam nan m pa janm tande anyen de li non e m pa janm wè ti Mika, ti Mika pa janm pase wèm la non sitou m pa janm konn anyen de sak pase an poum fè sa m pa janm sòti deyò a poum konnen m vin kache m la tout jounen jodi a fòm fon ti sòti deyò nan lari an wi poum konnen sak pase paske depi lèm fin fè sa m pa janm wè Mika fòm fon sòti deyò poum konnen sak pase. Mwen menm pa bay non. M oblije pouki Pafwa nan dans lavi a w konn pa konn ki pye pou leve Nan tèt ou pwoblèm anpile ou konn pa konn ki zye pou plere Pouki kèk renmen w lan se li menm ki fè w mal e menm sakrifye w Fè l konfyans tankou de je w pafwa avwe li menm sa k rive w Premye fi Se tonbe nan fòkè nèf la man. Yo bro! Sa cho menm. M bò lakay la vin kote m non nèg. Nan men kontan men, nan men ok map tann kounya, fè vit, fè vit. M bezwen pou t pale yon bagay trè serye men. Bon lakoz madanm Ti Mika t mouri an nèg, map tann men, fè vit. Ya. Bonswa. Si ou pa rekonèt yon ti fanm nèg rele Ti Mika ki rete nan zòn nan non? Wi m rekonèt li. Sa k gen de li? Ou pa fè manti, m bezwen m te bezwen. Ti Mika fè w wè l? Wi. Pandan se tan, nou fin tiye madanm li, epi pou m fè nou wè l ankò. Madanm Ti Mika mouri? Non, mwen te pa nan zòn nan rete. Nou fè konplo nou manje l, epi kounya nou voye kounya pou al tiye Ti Mika ankò. Si w bezwen konn kote li rete, gade, desann nan katye 5 lan anba ou jwenn kote li rete tande. Nou gentan fin vann madanm li ki tou gwo vant lan epi kounya nou bezwen ankò. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Kounya, moun pa mal, se kòmsi mwen k fou a la, paske mwen pèdi tan m ap pale ansanm avè l, gade yon estoup. Al wè fanm Mika, ou te wè sa. Ou pa mal pou konnen. E nèg sa de bon jèn jan yo, bon jèn jan yo ye. M gentan pa sou sanm ankò la. Telefòn sa yo menm. Mwen al non bòdè. Pa gen de telefòn, m pa konn sa m fè avèk tou le de la non mwen. Adje. E piti a, misye la vin tann mwen. Ok, misye ap vin tann mwen lakay la. Ya. Bon, Mezanmi, sa m tande la? E pa m nèk mande misye pou Ti Mika. E pa misye di m madanm Ti Mika mouri. Genlè bagay la gentan gaye nan tout zòn nan. Mezanmi, sa m tande la? Hey! Fò m ta wè Ti Mika, pou m ta tande sa nan bouch Mika pou m wè si Mika konnen se mwen ki fè aksyon an. Men, m ap gentan fè sa, ban m rive pi devan. Oh! Pou mwen se te rezo k te fè m sou latè. Li te tout sa ke m te genyen pèsòn pa t ka di. Lanmou nan kè m sou rabè. Malgre m te chacha, pou li m te vin blanchi repètwa feminin mwen. M te konn nan tout pwogram li fè m antre legliz san rann kont sekrè wa se minin mwen. Nou tèlman vin renmen n senbolize lanati. Prezans li vo paradi. Yo pran n pou modèl sosyete ki ap vini. Wè cheri, wè lè ti pitit sa a fèt, ki non w ap ba li? Ah, bon. M ta ba l Rosemika. Ki bay Rosemika sa cheri? M pa renmen Rosemika. Sa vle di fòk li pot non m, fòk li pot non w tou bebe. Ah wi, oh. L ap pote non de a. Non nou de a cheri kè? Men kò, bon, bon m chwazi yon ti non pou m ba li. M ap rele l Michael Jackson. Non, m pa dakò Michael Jackson ou Michael Jackson. M p ap ka pwononse l chouchou. Oh oh, yon ti anglè tou senp wi cheri kè. Apre sa tou, gon mesye ki te rele Michael Jackson deja, l mouri, m pa nan ba pitit m pote non. Ah, vye vòlè ki te konn danse a? Non, sa se pa li menm. Wè ti pa m nan, se yon lòt. Apre sa tou cheri, ou pa ameriken, ou pa anyen, ou pral ba pitit pote non anglè. Sa chouchou, ou pa tande kòman m rele Mika. M rele Mika. M ap rele Michael Jackson. M pa nan Michael Jackson. Ah, wè. Ti Michael Jackson. Apre sa tou, m pa konn si yon fi, si yon gason. Yon ti gason l ap ye chouchou. Wè. Ou pa janm fè m kouraj. Ou pa janm ban m ti kòb la pou m al fè sonografi a. Ah chouchou, bon wè m pa gen kòb. Nou prale lopital la, tande bebe. M pral lopital la ansanm avè w. Bon, lè timoun nan prèske fèt la, e lè w pral wè ki jan l ye. Oh oh, bon mwen m nan dòmi m gentan wè se yon ti gason l ap ye. Epi e pou non an w ap ba li, m pa vle. Non sa cheri. Dakò bebe. Ann rele l Mika Flo. Mika Flo? Ankò la Mika Flo la? Sa k Mika Flo a chouchou? Enben si w pa vle ba l pote non, m p ap ka ba l Michael Jackson nan, m pa renmen. Non men ok doudou, pa gen pwoblèm. Pou ta wè modèl kote li k ap vini. Mwen mouri sou do m kwa sa lou e nan tèt mwen alabri. Lè madanm mwen mouri papa li touye l kounya mwen lage sanzabri. Lè madanm mwen mouri absans li fè m santi tè a tounen lanfè. Lè madanm mwen mouri m pèdi twa ka nan vi m koz li sa tounen yon tanfè. Lè n vin gen 5 an, pwojè n ap miltipliye.